Alò, tout moun konnen ke m se mesaje a, m se anvwaye a, m se bouch Letènèl. Tout sa Letènèl gen pou di, se mwen menm l ap itilize ki pou di yo. Kit ou kwè l, kit ou pa kwè l. Alò, jodi a, se yon plezi pou mwen, pou m retounen sou ekran. Men pandan m ap retounen sou ekran, mesaj sa trè enpòtan ki pou pase pou pèp la kapab wè e konprann ke Yahweh, gran kreyatè a, nonm gran kanson ki kreye tout bagay la, li pran kontwòl peyi Dayiti. Li voye mesaj bay tout moun, tout moun an jeneral ki gen, n ap di ki te gen pouvwa avèk otorite nan ti peyi sa, nan ti peyi Dayiti, ke li rele l peyi li, tè sent se pou li li ye. Nou di Yawe mèsi. Mwen pral di ou egzakteman kisa gran wa ki gen tout pouvwa a, li di li menm. Li se Yawe. Li se Yawe. E li voye di nou tout. Li voye di nou tout, sorry, m ap fè yon ti ranje kamera. Nou tout ki te gen pouvwa, ki te gen, m pa konnen kòman nou vle rele sa. Nan non Yawe, m ap di w jodi a, ou pa gen pouvwa ankò. Paske Letènèl di sa. Li di pou m di w ke ou pa gen pouvwa ankò. Manda w fini. N ap kòmanse li pou ou. M ap adrese a gouvènman peyi Dayiti a pou m fè nou konnen manda nou fini. Sa vle di, ou te mèt te kèlkeswa sa w ye a, w ap tonbe. Manda tout moun fini. Paske Letènèl bezwen fè travay li. Si ou se, an nou di blan, etranje, ki gen grif yo sou peyi Dayiti, manda w fini. Etazini, Kanada, Lafrans, elatriye. Tout lòt peyi ki ap prije Ayisyen, manda nou fini. Sektè boujwa yo ki ap depafini ak peyi Dayiti anba chal, manda w fini. Bandi ki se pitit peyi a ki kite moun ki pa renmen yo ap itilize yo pou yo kraze pwòp peyi yo nan fè vye zak malonèt, manda w fini. N ap mande w kòm pitit peyi a, li bonè toujou, pran pye kreyatè a, met zam atè. Paske li lè pou nou plante nan peyi a. Zam ou an pa pral itil ou anyen. Lajan pap ka itil ou anyen. Rezon, kòman w ap fè achte avè l? Fòk ou ta ka kite peyi a. Paske nou tande trè byen. Nan yon ti tan ki pa two long, tout lajan moun genyen nan peyi Etazini ap tounen kisa? Daprè nou menm. L ap vini lajan elektwonik. Ou pap bezwen kòb pou itilize. Se tout kòb ou genyen ap transfòme. Alò, Ayiti pral vle swiv yo. M pa kwè l ap bon pou yo. Alò, mete zam ou atè pou nou pran wou ak pikwa pou nou travay pou tèt nou. Sinon, y ap voye anpwazonnen nou. Menm jan y ap voye di nou gen kolera, y ap voye di nou gen maladi pou yo vin voye medikaman ba nou. Yè mwen bay yon mesaj. Yè 12 novanm, nan sèvis saba m bay yon mesaj ki di konsa, kote ke mwen wè y ap vini avèk piki pou yo vin ba nou. E piki sa se pa yon piki li ye. Pandan lè yo pike w, sitou lè kretyen, y ap pral pike w, y ap mete l andedan w. E sa yo met andedan w nan, ou p ap ka retire l. Alò, menm jan m te di depi 2020, 6 janvye 2020, m t ap fè videyo, m te di nou gen yon vaksen ki gen pou vini, piga nou pran l. Nou pa t tande m. Nou te di se, o nou pran l. Gen moun ki di, o, li pa t ko menm vini lè sa menm. Men m toujou ap kontinye repete l, repete l, repete l. Gen moun ki di m, an 2001, 2021, yo di m, O m pran l, m pa wè sa m genyen. M pa wè anyen non. M di ok. Wa di m sa nan yon dezan, yon twazan. Paske m kwè se pi plis tan ke w ap gen pou viv. Enben jounen jodi a, moun ap tonbe adwat agoch. Bip, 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 kè rete, kè rete, kè rete, kè rete. Lè blan an te di w konsa li reyisi, li reyisi bay kantite piki l te bezwen an pou l ka tiye kantite moun ke l te vle a, nou panse te jwèt. Alò, nou di nou legliz, nou pa menm konnen lè mak la rive sou nou. Y ap pete fyèl nou, y ap tiye nou, nou tout legliz nou aksepte tout kalite bagay. Ban m kontinye avèk nou. Alò, mete zam nou atè. Mwen kòmande tout bandi nan non pwisan Yawe ki gen tout pouvwa, mete zam nou atè pou peyi a kab rale yon souf. Sispann kite boujwa itilize nou pou fè nou pase pou ti pa anyen. Yo pa ban nou bon non, yo rele nou bandi. Yo ta ba nou yon non ke yo renmen, pou yo fè nou konn jan yo renmen nou. Yo pa renmen nou. Alò nou se ti pèp nwa, tèt grenn, k ap toujou goumen pou tèt pou peyi nou. An nou, poukisa nou pa mete tèt nou ansanm? Chèche pye Bondye pou nou konnen kisa Bondye rezève pou nou. Kisa Letènèl vin fè avèk nou an la? Se paske y ap twouble nou, yo pa vle nou jwenn. Yo vle pou nou mouri lè Letènèl pral frape pye l, li pral kraze, li pral brize. Yo vle w pase, w ap pase ladan l. Si w pa tande sa m ap di a, w ap pase, w ap mouri. Men si w obeyi, w p ap mouri. Bondye ap ba w chans pou konvèti, chans pou jwi nouvèl Ayiti a, chans pou rele yon moun de byen, chans pou gen non e pou travay, pou viv byen. Men si w pa obeyi pou met zam ou atè, pou fè yon sèl avèk tout gwoup k ap travay pou ba, pou ka gen manje pou demen pou ou menm, pou fanmi w, pou yon lòt frè w ak sè w, zam nan pa pral itil ou anyen, lajan p ap itil ou anyen. Lè w fin touye tout moun, w ap vin menm jan ak Satan, ki moun ou pral jwenn ki pou fè anyen pou ou? Menm moun ki t ap itilize w la, l ap choute w. L al nan peyi etranje lè l vle, l al kache lòt kote. Ou menm, l ap kite w la pou al toujou kay bòkò. Enben w pral rive, manda bòkò a fini tou. Manda l fini. Sa vle di lè l ap rele lwa pou ou, li p ap jwenn espri. Espri pa disponib. Paske tout pouvwa retire nan men yo. Yo pa gen pouvwa. Letènèl pran tout pouvwa l. Alò m espere ke nou konprann sa. Nou sispann kite yo itilize nou. Bòkò yo ki ap travay pou moun vin pi malfèktè nan manje moun, manda nou fini. Manda nou fini. Manda bòkò yo fini. Manbo yo. Manda nou fini. N ap kite malfèktè pou nou chèche pye kreyatè a. Tout bann chanpwèl ak zobop, makanda, lougawou, malfèktè k ap simen poud pou moun, tout moun ki ap fè moun mechanste, manda nou fini nan ti bout peyi Dayiti. Ah, dwe di sa fi a ap di la, na gentan konnen. Manda nou fini. Masonlòj ak kabal yo, tout lòt sosyete yo ki ap tranpe men yo nan san, ki konnen bon chemen an, ki pa vle vin, ki pa vle vini yo, manda nou fini. Nou pap ka envoke espri ankò. Espri a pap gen anyen pou l di avè w. Paske espri pa ba moun pouvwa ankò, li pa ka fè l. Li pa gen otorite pou l fè l. Letènèl dezame retire otorite a nan men l. Alò se pran pye gran kreyatè a. Se li ou pral sèvi. Paske menm movèz espri w ap rele a, anj sa a, anj dechi yo, genyen k al mande Bondye chans Bondye voye yo vin viv sou latè kòm lòm pou yo ka pije pèn yo sou tè a e pou yo kapab jwi nouvèl Ayiti a menm jan avè m. Tout sen ki te gen pouvwa, ki te konn gen movèz espri ki chita nan yo, Tout moun ap mache nan pye sen. Ou pa bezwen al nan pye sen ankò paske manda sen yo fini. Manda sen fini. Manda lwa fini. Manda lougawou fini. Manda kèlkeswa espri a fini. Se sa Yawe di. E m deklare nan non Yawe ke tout sa m di la egzekite touswit. Paske Letènèl di l, se bouch li ki pale. E nou pral wè sa. M di nou sa. M fè videyo a, m poko ap poste l. M bezwen wè rapidite a. M bezwen wè. Paske pa bliye, m kite, m kite Pòtoprens depi an jiyè. Depi lè m kite a, Letènèl di m, te di m achte manje m pou 3 mwa, prepare tout gaz, tout bagay. Nou wè sa k rive pandan tout 3 mwa sa? Kòman Ayiti te ye? M retounen le 7. Depi le 7, Letènèl fè m retounen Pòtoprens. Epi depi le 7, depi menm avan m vini, Letènèl gentan fè bagay yo kòmanse ap reprann. Timidman, nou wè gaz ap vini. Alò, prezans mwen enpòtan. Tout kote m ye se benediksyon. Kote m soti a, lè m rive la, moun yo te nan yon mizè. Imajine w monte anlè a, prèske 250 moun k ap fè yo viv. Yon kote ki pa t janm gen mache, pa t gen moun frekante l. Yo vin mache. Sa vle di yo beni. Sa k pa t ka fè kay fè kay. Men lè yo tande m prale la, tout moun tris. Yo tande m ap tounen Pòtoprens paske Bondye di lè a rive pou m tounen. E Letènèl di nou se Miche k ap akonpli avèk mwen. M espere ke tout moun konprann, yo pa pran videyo sa a alalejè. Paske tout sa m di yo la, masonlòj yo, kabalis yo, tout moun sa yo, nou konnen sa m ap di a pi byen ke mwen. Ay, ay, ay. Bon, m kwè nou pral rann nou kont ke videyo a te fè yon ti koupe. Alò, se pa grav, se jis ke yon ti pwoblèm ki pase, epi nou koupe pati a pou, paske m wè sa rive deja nan yon lòt videyo. Ebyen, jan m t ap di l toutalè a, tout prensipote, tout, jan m te di, nou, Letènèl di nou, nou, manda nou fini. Li di, manda tout moun fini. Manda nou tout fini. Sa vle di, nou, li gentan montre m sa. Wè m ekri l la, Mari m Yawe fè m wè yon dam ki ap pale avèk yon sen, k al nan pye yon sen. Li, l ap pale ak sen an, l ap mande sen an lajan, ak lòt bagay, richès bagay l ap mande. Li adrese sen an. Sen an rete, l ap gade tankou yon gwo egare, sen an pa janm ka, sen an pa ka fè anyen. Epi m kanpe, m ap gade sen an, sen an ap gade m, l ap gade dam nan, kòmsi dam nan kòm se yon moun ki vin pèdi tan l, ki vin pa, ki p ap regle anyen k serye vrèman. Paske manda sen an fini. Manda tout moun fini. Sa vle di, si w te malfektè, kite malfektè, pran wou al travay tè. Paske gon, se grangou k pral vini la, p ap gen manje, ou p ap ka manje. Nou tout te tande pale de 666. Yo, lè m vini avèk mesaj, m ap di nou, men kòman bagay la pral ye, nou pa kwè. Nou pa janm kwè. Se lè bagay la rive sou nou kounye a la, n ap wè se te vre. Nou aplodi nan tout sa nou pa konprann. Alò sispann aplodi nan yon seri de bagay. Tout sa nou wè k fè plis bwi, plis eko a se manti li ye. Li pa gen verite ladan l. Alò m espere ke ou konprann, aprè midi a m deside pale e fè videyo sa a pou tout moun, pou nou adrese avèk gouvènman blan, sektè boujwa, bandi, bòkò, manbo, tout moun, tout prezidan, chanpwèl, bagay, anperè, nou tout pèdi, nou tout manda nou fini. Masonlòj, moun ki nan kabal, tout lòt yo, tout sen, manda nou fini. Sa se mesaj Kreyatè a, Yawe ki gen tout pouvwa. Mwen pale nan non li, mwen deklare nan non l. Mwen bezwen lapè nan peyi Dayiti. Letènèl mande lapè. Peyi a se pou li, li deklare l, li di lapè. Sa vle di, li te di, lè Gabriel chita sou twazyèm chèz la, peyi a ap rale yon souf. Alò, Gabriel chita sou chèz la depi lè nou monte anlè a, depi 28, Gabriel, 28 out, m kwè Gabriel chita sou chèz la. Alò, kounye a la nou desann, peyi a bezwen, tout bagay bezwen rantre nan lòd. Nou di Yawe mèsi paske li l ap itilize nou pou fè travay la. E nou aksepte ke mesaj ke m te pote la yo. M konnen anpil nan nou p ap renmen yo. Paske gen nan nou ki antre nan masonlòj, ki antre nan yon seri de bagay, se pwoteksyon n al chèche. Gen nan nou ki kenbe zam nan men nou, se pa fòt nou, nou oblije. Men, li lè pou nou mete atè paske manda fini. Letènèl p ap tolere ke n ap tiye moun jan n ap tiye moun nan ankò. Gen moun ki tiye moun, ki met chay la sou nou. Gen moun k ap tiye moun byen abiye, moun bagay epi pou yo ka tiye bandi. Sa vle di tout bagay sou do bandi. Alò depoze zam nou, nou menm bandi montre ke nou ka fè pi bon ke sa. Lajan pa tout bagay. Eske nou ka dòmi byen nan nwit, nou pa oblije ap veye maten midi swa? Men moun ki bay lapè a se Yahweh l rele Letènèl dèzame. Alò nou espere ke w konprann ke lapè Yahweh rete avè w e depoze zam ou. Pran wou pou travay latè. Se sa Kreyatè a mande. E nan non pwisan l m deklare ke lapè renye nan peyi Dayiti. Amèn.